Si ou manje yon bètrav chak jou pandan on semèn, men ki efè l ap fè sou kò w. Depi sou premye jou an, w ap remake w gon ti chanjman ki fèt kote ereksyon. Ereksyon an ap vin pi djanm paske bètrav la genyen on sibstans ki rele nitrat ki elaji veso sangen yo. Sa pèmèt ke sikilasyon an fèt pi byen. E sou dezyèm jou an, l pral kòmanse aji sou kè w, l ap fè kè w bat mwen vit. Li aji sou kolestewòl tou, epi li pwoteje tout artè yo. E sa k fè, apati de twazyèm jou an, li pral kòmanse bese tansyon. Moun ki soufri tansyon wo kapab pran bètrav, w ap wè ke li kòmanse amelyore tansyon apati de twazyèm jou ke w ap pran l. Sou katriyèm jou, se sou zye w ke li pral kòmanse aji, paske bètrav la gen yon sibstans ki rele liteyin, se yon antioksidan ke li ye, e yo di li menm pwoteje nou kont maladi katarak. Sou senkyèm, sizyèm, setyèm jou, ou ka remake ke pipi w vin tou wouj, oubyen twalèt ou vin tou wouj. Pa twò panike, paske sa, se paske gen beta-syanin ki nan sèl la. Men gen de seri de moun ki sipoze fè atansyon. Si w soufri pyè nan ren, li pa bon pou pran anpil bètrav, manje l ak moderasyon, e si w soufri sik, li pa twò bon pou konsome li. Si w konsome l, fè l on fwa konsa pa semèn, men pa fè li pandan plizyè jou. Ekoute, mwen se Doktè Saint Hilaire, mwen se yon chirijyen, men travay mwen se yon apwòch global sou sante, yon sante pou kò, nanm ak.